Nou salye tout fanatik JB Acting Academy yo. Jodi a nou rankontre yon lòt konpatriyòt avèk nou nan 9. Li pral di nou kòman l rele e nou pral mande l kèk bagay adisyonèl. Kòman w rele patwon? Mwen se Tony. Tèmi? Tony. An Tony, Tony. Li rele Tony. Tony, bon m wè w isit la la e avèk anpil devouman e ou fyè de ou menm pandan ke w ap vann kab, w ap vann bagay telefòn. Kòman w santi mouvman lari a la? Monchè, mouvman lari a, li pa twò byen, li pa twò pi mal, men kòman ke menm ladann. Ou ladann. Wi. Se sa l ye. Depi w ladann, w ap debouye w kanmenm pou w aranje tout bagay. Pou manje kanmenm. Ok. Men èske w rete nan zòn, nan alantou a la? Wi. Ok, ok, ok. Men, ok, nou pa t ko menm poze w kesyon pou nou mande ki kote w ap viv, kote w soti Ayiti. E ou kapab ba nou yon ti esplikasyon? Mwen, m soti Ayiti, yon kote ki rele Gran Bwa Kòniyon. Gran Bwa Kòniyon. Ok, m konn pale, m konn tande pale de Kòniyon. Ok. Men, rezon, ou kapab ban nou ki rezon ki fè w kite Kòniyon, ou oblije vin isit an Repiblik Dominikèn? Monchè, mwen kite lakay mwen, bagay yo pa bon pou mwen. Ok. Bagay yo pa bon pou mwen, papa m mouri, m gen manman, m gen pitit, m gen madanm. Ok, ok, ok. Mwen peyi a vin, se nan moto m ap travay, m wè peyi a vin pa bon pou mwen, se kòmsi m ap travay, m pa wè sa m ap fè. Ok. M pa konprann bagay yo. Ok, ok, ok. M vann moto m, m defann tèt mwen, m moute Sendomeng. M moute Sendomeng. M moute Sendomeng nan, gras a Dye m pa pi mal. Bon, pandan w ap moute Sendomeng nan, gen moun ki konn moute avèk viza yo nòmal, gen moun ki moute yo pase pa bwa. Kòman sa te ye pou ou? Monchè, m moute ak paspò, m pa t moute ak viza. M gen gwo moun ki vin ansanm avè m, fè ke m pa pase mizè, men m vini kanmenm. Trè byen, nou kontan sa. E pandan w ap viv isit la, èske w pa soufri diskriminasyon kote Dominiken pale mal avèk ou, yo joure w, yo di w vye mo? Kòman, sa pa rive w? Monchè, yo pale mal, se vre. Men m gon bagay m ap chèche. Trè byen, trè byen. Yo di mal, yo di plizyè pawòl ki mal. Men malerezman, m gon bagay m ap chèche, fò m jwenn li. Menm ke yo pale, m fè tèt ke m pa tande. A chak fwa tata yon kalòt mwen, m vire do m m ale. Trè byen, konsepsyon sa a bon anpil, paske ou konn sa w ap chèche, ou p ap kite pèsonn detounen w. Non. M dakò avèk ou. Bon bagay. Bon m di w, èske w gen pitit isit, ou gen madanm isit? M gen madanm isit. Men w pa gen pitit? M gen pitit. Ok, ok. Men tankou timoun sa yo, èske ou konnen difikilte kote w ke gen ant Ayiti, Ayisyen avèk Dominiken? Èske w jwenn aksè pou mete yo lekòl isit? Monchè aktyèlman la yo te lekòl isit, mwen lè m ap kontwole m wè ba mouvman yo, m ap kontwole de afè bwat chak maten. Lè m sot nan lari a gen defwa m wè m fè yon monnen, gen defwa m konn jwenn, gen defwa m konn pa jwenn, m wè yo vin twò vit mwen, m te voye yo desann. Men m voye yo desann, jan l ye l ye, tanzantan, jan l ye l ye, tanzantan m fè yon ti bagay pou yo. Tanzantan m fè yon ti bagay pou yo. Ok, ou sot pale talè a, ou di m konsa, pa rapò avèk mwayen yo, ou oblije pa ka kontinye fè bwat pou yo lekòl. Men, lè bagay yo bon pou ou pandan w nan lari a, konbyen n ka ye konsa? Monchè, m konn sot nan lari a, m fè yon de 3000 pès. Ok. Men lè m pa jwenn tou, m konn antre lakay mwen avè yon 1500. Ok. Men w konnen bagay kay la, w ap peye yon kay chak mwa. Ok. 6000 konbyen pèso. Lè m konn kontwole afè lekòl la menm, bwat maten, nenpòt 250 pèso chak jou. Ok, ok. Epi timoun, ah, yo anpil. Yo, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Men nou pa bon mwen, m voye ni madanm mwen, ni pitit mwen, al viv mwen, mwen m rete m ap kore lotje. M ap travay. M ap travay, wi, se sa l ye. Mwen renmen konsepsyon an, mwen dakò avèk ou, paske ou se yon jèn gason, ou pa chwazi lage kò nan nenpòt bagay, ou chwazi travay. E m ap di w yon bagay, kenbe fèm, kèlkeswa yo ta kritike w, kontinye, jodi a fèmen zòrèy ou pa tande yo. Paske moun k ap kritike w la li pa ka fè anyen pou ou. Li pa ka fè anyen pou ou. Se ou pou degaje w pou w sòti. E si w ta di konsa ou pral pran yon bagay ki pa pou ou, yo pral kenbe w, yo pral bat ou, yo pral di konsa jèn gason yo pral travay. E sa w fè a la se yon travay yo ye, y ap kritike w ladan l. Sa vle di ret ladan l pa okipe pèsonn. Mwen kontan dèske ou te dakò reponn kèk kesyon. Si w ta gen yon dènye pawòl pou jèn gason parèy ou ki an Repiblik Dominikèn, kisa l t ap ye? Monchè, m vin pale pou tèt mwen pito, paske tout moun se moun, tout moun pa menm. Men, ou kanmenm, ou ka bay konpatriyòt ou yon konsèy, pa vre? Si w ta gen yon konsèy. Monchè, sèl sa m te ka di, mwen menm, m gen 9 ane depi m ap fè nan tè a. Ok. M konn sot nan lari a. Ata, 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 ata yon kalòt m konn pran. Men m pran kalòt la, m reziye m. Ou reziye w, ok. Men pa tout moun k ap dakò. Non, m konn sa. M konn sot nan lari yon moun achte yon bagay nan men m, li pa ban m kòb la, li ale ansanm avè l, m pa may. Ok. Men m ta bat pou m tounen al viv nan peyi m, men gon kote ankò, m p ap alèz anba bandi. Se pwoblèm nan sa. M p ap alèz. M te ka fè efò. Menm jan m ap travay la, m te ka fè, m achte yon bagay pou m viv li, bon m p ap ka viv li. Ou p ap kapab. M oblije m ret la, m ap kouri devan imigrasyon. M ap kouri devan imigrasyon, m reziye jan l pase, l pase. Ok. Nou konprann sa, se sa li enpòtan. Ou se yon, m kapab di mwen m dekri w kòm yon sòlda. Paske yon sòlda, se karakteristik sa a ke yo genyen. Pandan w di w kouri dèyè, pou imigrasyon an, sa vle di, ou panse ke mwen nan zòn sa a la, se zòn ki sible anpil, migrasyon souvan nan zòn sa a la, men yo toujou pran w, yo pa konn pran w, kòman ou fè, konbyen fwa yo ka pran w pandan yon ane konsa? Monchè, m sonje pou 3 desanm nan yo te pran m. Mwen m al Ayiti, m pa menm yon jou m pa fè. Ok, ok. M rive lakay manman m, m te, madanm mwen te ale pou 28 premye desanm nan ak pitit mwen. M rive m salye yo, m pase bò kote yo, m manje ansanm avè yo. Annapre m pran wout m vin nan peyi m. Ou vin nan peyi w, se sa. M vin nan la, se vi m ye, se peyi m li ye. Nòmalman se sa, e kote w ap viv. Malgre y ap maltrete frè m, sè m yo. Men antoulèka. Se peyi w. Se peyi m li ye. Se la m manje, se la m bwè. Se la w bwè. E la w dòmi. Wi, se la m dòmi. Mèsi anpil patwon, ke Bondye beni w. M espere ke e pa yon sèl videyo m ap fè avè w non. Paske moun yo ap renmen tande w ankò. Pa gen pwoblèm. E moun yo ap renmen tande w ankò. Mèsi paske w te dakò reponn. M espere n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m kontan tande nou. Dakò patwon. Mesye dam lasosyete, ou menm k ap viv Santo Domingo, kapital República Dominicana, mwen pote yon nouvèl pou ou, ou menm ki gen fanmi a w ann Ayiti, ou gen kouzin a w, manman w, papa w. Amen! Nou gen Neptotrans, Neptotrans, nan Neptotrans, enben ou kapab fè MonCash, ou kapab fè Natcash, e nou gen menm e solisyon pou moun ki Lèzetazini yo. Nou konnen dèfwa lè nou voye yon ti kaka, yon ti tchotcho pou moun yo ann Ayiti, anben bank yo pran, yo koupe an de, yo pran mwatye, yo ba moun nan mwatye. Anben nou gen solisyon an. Nou gen ajan nou ki nan Lèzetazini Damerik. Anben, ou kapab rele nan flayèz la w ap gade sou lekran an, rele Lexophe Renel, ou kapab rele Elinè Jean Baptiste, Elinès Jean Baptiste ki se ajan nou. Anben, anndan Neptotrans, e nou gen tout sa yo nou site la yo. Anben, ou menm ki nan Santo Domingo, kapital e República Dominicana, nan Los Platitos, m ap envite w pase nan Landia Store Shop ki sitiye nan Calle Nueve, enben, e ou kapab achte e ti medam e k ap fè e k ap fè bagay yo, nou konn kòman dirèj. Enben, ou kapab jwenn zalonja w, ou kapab jwenn les, ou kapab jwenn e tout kalite bagay pèmanant, ebyen, ou bezwen bèl ti kilòt, ou bezwen bèl ti pantalon, bèl ti bagay, tcheke Madam Landia, Madam Landia Store nan Los Platitos, Calle Nueve. Enben, m gon lòt nouvèl pou ou ankò wi, poko ale. Ou menm e ki dyaspora k ap vizite Santo Domingo, enben, e nouvèl m gen pou ou a, ou vin vizite, ou vle fè yon semèn, 2 semèn, ou ta bezwen yon ti machin pou lwe, enben ou kapab rele Jocelyn Décidé nan nimewo sa, 829 886 27 60, rele nou. Enben, nou gen Neptotrans ki blayi kò l nan Wanament wi, pou moun moun Kalis yo, moun mont òganize yo, moun Fò Libète yo, nou kapab fè transfè nou, Natcash, MonCash, voye ti tchotcho yo bay fanmi an nou. Si w bezwen se ou fè yon transfè pou moun a w, ou di se peso a pou l jwenn, pou l jwenn, pase dèfwa moun nan ka di se mwen ki pou chanje peso a wen, m pa bezwen moun chanje peso pou mwen. Ebyen w ap jwenn peso a tou wi. Depi moun nan voye peso a, ou di se peso a, se peso a l pou l jwenn, enben, l ap jwenn peso a l tou. Enben, nou gen enjenyè Wisny ki blayi kò l nan Wanament. Enben, pa bliye tcheke nou. Tcheke m, rele, rele Jocelyn Deside nan nimewo a, 829 886 27 60. W a di m pa t di w tande.